kòmanse etidye l Ayiti, ki Inivèsite Kiskeya. Mwen fèt nan fanmi ki gen 5 pitit kote sof mwen ki gason. E m gen 4 sè, 4 bèl sè. Epi m kòmanse, donk m lanse nan 2018 avèk premye ki se Ba yo vin nan men e aprè 1 an m vin soti Banm chans mwen e aprè sa Di mwen nan menm ane a, aprè sa Salut Blee, pi vin kolaborasyon avèk Wendy an ki vin plizoumwen, m ka di, vin chanje bagay yo nèt la paske se te yon gwo bagay li te pou mwen. Pi ki kontinye ap fè mizik epi ki panse tou li gen kapasite pou l chanje bagay yo e fè mizik lan rive pi lwen ke posib. Yeah. Ou kòmanse an 2018 e lè w fèk kòmanse ki premye sa w di tèt ou anvan w menm antre nan studio, anvan w menm gen anvi met mizik deyò? Kisa w di tèt ou? Bon, mwen menm, lè m te, anvan menm m te gentan soti mizik e Ba yo vle nan men nan, m te pase nan konkou lan, nan konkou ki Podium Quartier. Epi yo te fè yon entèvyou avè m, kote resaman la m ap gade entèvyou an la tou. Kote m te di yo, m vrèman vle yon atis entènasyonal, mwen vle pou m se youn nan atis ki pral chanje bagay yo pou endistri an. Epi, m ka di, se yon bagay m plizoumwen mete, se yon rèv li te ye, epi chak jou m ap nouri l, epi m panse nou kòmanse jere pou reyalizasyon an la. Ok. Donk, premye mizik ou jwe, ou antre nan studio, bagay yo vire nan men w, e ki premye feedback ke w jwenn de moun ki apresye talan w, kisa yo di w? Bon, deja, moun yo te di m, vibe la nouvo, vokal la, li diferan, pi, kòm mizik sa se te de bagay, m te, se yon, plizoumwen m ka di se paralèl m te fè avèk sa ki te gen lontan e sa k vin gen kounya ladan l. E m te plis jwenn, m ka di, m te plis retwouve granmoun yo, paske yo te, paske m ap pale lontan se te, non, lontan se te ala fanm yo bèl, kote m di, lontan timoun, lè granmoun pete, fò timoun nan di padon. M gon bann bagay m pran ki te gen bagay lontan yo mete ladan l. Sa di m vrèman te jwenn feedback pozitif yo se te plis bò kote granmoun yo, epi menm papa m tou te gen yon bann zanmi ki te di yo bon, kenbe misye, misye vrèman bon, sa di m panse se la m ka di m jwenn pozitivite epi kounye a pou te ki vin pouse m kontinye, se sa m ka di. Ou pa fèt nan yon famiy mizik, donk lè w kòmanse ap antre a mizik nan kay la, manman w a papa w, kòman yo wè w, sa yo di w, sè w, paske yo toujou di mizisyen vagabon, mizisyen plen fanm, mizisyen pral fimen, mizisyen pral disi pral dat, e ou nan inivèsite Kiskeya, donk a lekòl, ou vin a mizik la, se yon dezyèm opsyon, kijan fanmi an pral wè l, manman, papa, sè, kijan yo pral wè l? Ou konnen, nan tout fanmi l ap konsa, li p ap jan di moun, bon, sa pral depann de paran yo vre, men pou mwen menm, li pa t fasil konsa pou paran m te dijere l. Papa p ap pran l. Papa m pa t fin twò. Papa p ap pran l konsa. Pa t fin twò. E sa, pa t fin pran l twò byen, men alafen li vin wè se sa m renmen. E kote tou mwen menm tou m montre l, malgre m renmen sa, li pa t afekte sou, li pa t afekte anyen nan, sou bagay etid mwen, sa ki gen rapò avèk inivèsite m, etsetera. M te fè yon jan pou m jere ekilib lan. Donk, e m panse li pa t, kòman m ka di l, li pa t fasil, li pa t fasil, men nou jere tout bagay. Men jiskaprezan la, m panse se pi gwo sipò m, malgre li pa t fin dakò, yo te still toujou ap ban m sipò a. Deja sè mwen yo te gentan avè m a 100 pou 100. E donk m panse kounye a la papa m se pi gwo fan mwen la e m konprann tout bagay. Ok, donk, e o kòmansman, paske paran yo ap swiv kisa pitit yo pral fè. Donk, se vre ou ka gen ide mizik la, men paran yo pral di kèt, ban m gade pou m wè èske misye ap sòti menm jan avèk entèl entèl m tande y ap kouri. Ou la? Ou tande m? M kontinye, m tande, m tande. Chak lè m pale, m tande. Èske ou tande m la? M tande w, men se chak lè m pale, m tande tout sa m di yo. Ou tande tout sa w di yo, donk m pa konnen si l ap sòti nan live la. Plizoumwen deranje m. Ok, li yon ti jan deranje w. E ou konnen w nan kas. Ok. Ok, donk, si gon bagay pou jere, genlè se kote w la pou jere l, Durkheim. E, m pa konnen. Ok, talè. Si gon bagay pou ranje, se kote w la. Paske m jwenn ou byen. On moun ki anba live la, fè m konnen, fè m konnen kijan son Durkheim nan sòti. Èske tout bagay ok? E Wizy fè m konnen, e kòm se fanatik ou, se atis ou, fè m konnen silvouplè. Ok, donk, ou sòti e bagay yo vire, ou jwenn feedback piblik la, yo di se yon nouvo son, ke anpil moun kòmanse renmen. Donk, ou anfòm kounya, ou tande m byen? Bon, m pa konn sa k pase, men ou koupe, w ap koupe wi la. Son an koupe. Ok, ou tande m kounya? Ok, ya, m tande w kounya. Ou jwenn retou a? Ou jwenn retou a tou? M jwenn, m tande w byen, m tande w byen. Ok. Donk, ou sòti, bagay yo vire, tout moun kòmanse renmen talan w, yo jwenn yon bagay nouvo ke y ap chèche, senplisite, donk vokal la diferan de anpil, anpil, anpil jèn e talan. Donk, èske lè w fin sòti bagay yo vire, ou te jwenn kèk envitasyon swa nan lekòl oubyen nan ti fèt pou vin jwe, pou kòmanse ekspoze talan an? Ou koupe, m pa tande w non. M pa jwenn ou. M pa tande, m pa tande kesyon an, ou ka fè m konprann. Ok, ya, ou sòti bagay yo vire, e anpil moun, anpil moun renmen talan an, anpil moun kòmanse ap swiv ou, anpil moun wè ke ou vin avèk yon bagay ki diferan de anpil lòt jèn. Donk senplisite nan vwa, jistès, epi liy ke w pran an montre ke gen bagay ki pral, ki kòmanse, ki pral fèt. Èske lè w te fin sòti premye mizik ou, te tou kòman, te tou jwenn sèn, swa lekòl ou oubyen fèt zanmi, oubyen lòt kote pou aprè podyòm katye pou te kòmanse ekspoze talan sa a? M pa tande w, son an koupe. M pa tande w non, son an ap koupe. Vwala, nou gen avèk nou Durkheim a distans, nou konnen e se sa, depi genyen e entèvyou a distans, li ka toujou bay ti coupure, donk pa neglije pataje live la, ke nou pral fè yon bon ti pale avèk misye maten an la, jèn talan sa ki gen, li gen anpil hit, donk misye gen hit ke djaz yo la, misye gen hit, paske depi misye lage yon bagay, tout moun, tout jèn, depi w rive sou jenès la, e se konfime. Donk, Durkheim ap eseye remonte ankò, vrèman, ya, misye ap eseye remonte. Donk, se Durkheim ke nou pral, n ap fè ti koze avèk li maten an, jèn talan ki plen kapasite. Donk, se yon konfime nan milye a, men domaj, m vrèman pa konnen pou ki rezon pa gen medya ki enterese plis avèk misye. Donk, lè m gade sou YouTube misye, lè m gade sou Instagram misye, TikTok li, mwen gade m wè se yon talan ki ekstraòdinè. Tout bagay ok kounya? Èske ou tande m la? Bon bagay cheri, bon bagay. Ok, ou te tande kesyon m nan, m pa konnen si w ap avanse. M pa t fin tande l. Ya, donk, ya, ou sòti mizik e bagay yo vire nan men w lan, e anpil moun renmen talan an, anpil moun satisfè de travay la, yo wè ke w ap pran yon lòt liy ki diferan de anpil lòt atis nan biznis la. Èske ou te tou kòmanse jwenn kèk ti kontra pou te kòmanse jwe, swa nan inivèsite a oubyen nan lòt lekòl, ou dimwens nan kèk ti fèt prive? Rakonte nou kijan sa te kòmanse. E lè m te fèt kòmanse, m pa t jwe twòp ke sa non. Paske bagay yo vire nan men nan, ou konnen li te yon jan konplike avèk papa, manman m la nan kay la. E li te yon jan nouvo tou, m t ap eseye gade mwen kijan m pral fè ekilib lan. Donk, poutèt sa w ap wè, ou ka wè ekran lan se 1 an li ye. Lè pou m soti ban m chans mwen an. Men m panse, m te kòmanse, m te jwe ak yon patnè m pou fèt li. Ti fèt prive yo m te plizoumwen jere. Men m twouve se te yon bèl eksperyans. Se plis, kòm m ka di, vrèman, pwogram m fè yo, se te avèk Ban m chans mwen. Ok. An 2019. Ok. Kounya, 2018, ou lanse w, e 2019, 1 an, w ap suiv pou w di kèt, w ap prepare paske ou pral sòti Ban m chans mwen, e nou pral pale sou mizik Ban m chans lan. Men, èske te gen kèk atis ke w te ap suiv epi w di kèt, m pral blende tout epi y ap ban m mwen menm ke medam yo pral renmen kounya? Yeah, bon mwen menm, mwen tèlman renmen, bon mwen m renmen mizik an gwo. Paske m tande tout bagay nèt, m tande rap, m tande trap, m tande R&B, m tande tout sa, kòm m ka di konpa tou. Men moun m vrèman m te konn ap tande epòk, sitou pou bagay rive nan men nan, se Toby, paske se plis misye ki te vrèman enspire m sou pwojè sa. Paske misye te gon mizik li, lòt tan se, non, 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 non. An de te te ba mas, nan, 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 men naso. E m te plis ou mwen enspire m sou sa pou m te vin avèk bagay rive nan men nan. Pi, sa di m ka di, m pa vrèman gon modèl vre, men m tande tout nèg yo. Plis m tande kèk atis entènasyonal tou, epòk la se te Sam Smith, e Dadju tou m te ka di epòk la. Sa di m te plis ou mwen varye l pou m te ka jwenn, avèk Slimane tou, pou m te vin jwenn, m ka di Durkheim sa la. Ok. Ban m chans mwen sòti. E li fè anpil hit, anpil moun di kyèt mesye gad on ti jèn. Tèks sa a, se te tèks ou, se mizik ou, se ou ki ekri tout tèks la? Èske ou te gen yon moun ke w bay pase men nan tèks la, ou di mwen si w te di bon m pral lage sa, epi m ap tou chita. Rakonte nou istwa mizik sa a. Pou tout mizik mwen yo, se mwen menm ki ekri yo. E se te, Ban m chans mwen se yon eksperyans ke m te viv. E ki konsa prèske nan majorite mizik mwen yo la. Ale, tout mizik ou yo se eksperyans veki? Wi, se vrèman eksperyans veki. Ok, ann avanse. So, e lè mizik sa, m sonje mizik sa fèt, se te lè sa m te nan salon, epi pandan m ap mache, m ap tande enstrimantal la, m ap tande beat lan la, epi kounye a, m rive nan salon, m ap gade, te gon, m te nan pòt la, mwen wè l gon ide, m di kèt, m gad jan m nan pòt la la, pou sa m pa fè yon bagay nan mizik pou m ap di, m douvan lapòt, m douvan lapòt. Epi lè m fin jwenn premye bagay la, m douvan lapòt, m ap frape, w pa louvri pou mwen. Epi m di, o sa bon, sa m kontinye, m pou jis m vin jwenn dezyèm pati an la. M santi kò a bat vit, men li pa bat pou mwen. O, mwen, kounye a m kòmanse fou nan kay la, m di sè m yo, vin tande, vin tande yon bagay m jwenn. Epi, mwen kounye a vin rantre pou m di, epòk la se te yon bon zanmi m te, bon, jan m di nan istwa, nan mizik lan, e m se yon moun ke m renmen, men ki bon zanmi m. Epi li menm sa l vle an se bon zanmi sèlman. Kote m ap di, m vle bo l, pa sou jou, men li menm se sou jou m vle l. E bon, se pou sa. M panse mizik lan rakonte tout istwa lan nèt. Paske si m pral plizoumwen di bagay yo la, se chante mizik lan m ta chante l lan. Ok. Lè mizik la fin sòti, e ki premye feedback, paske m ap di w sa pou tout mizik ou nèt, sof EP a, men tout gwo mizik a siksè ke w sòti ki gen anpil challenge, anpil moun renmen, ki premye feedback ke w jwenn de moun ki kòmanse renmen w yo, sa yo di w? Bon, se mizik sa ki pral, m ka di bouste m, bouste m plis toujou. Paske m sòti mizik sa, se mwen menm ki te, m te pou kò m, donk m te pou kò m. E m jere tout bagay yo, se te avèk, lè m di pou kò m nan, se te avèk Koby, zanmi m yo, ki toujou ap ban m love la jiskaprezan, e m ap voye yon gwo big up ba yo, Dupera Kevin, MCD, bon nou anpil, avèk fanmi m tou, m ka di la. Pi, Ok. Lè m vin soti lan, m sonje lè m fin soti mizik sa, tout moun yo nèt. Ay, chichi. Talè bro. E eseye gade bro si w pa ka diminye nan son an la pou mwen. Ban m eseye pou m gade pou m wè paske m vrèman pa konnen rezon an, m wè mikwo, guest, paske m wè, ok, ban m. E la, pale pou wè si w jwenn eko. Ok, an gade mwen. Li toujou la? M jwenn li, m jwenn li men ye li la toujou. Oh, m vrèman pa konnen sa k pase a. Ok. M vrèman pa konnen sa k pase. Mwen paske li vin kanpe m paske m ap retande l ankò, li. Bon, retande l ankò. Non men, sa, bon, èske se paske ou sou, èske ou te monte sou live Facebook la? Non. Ok. M vrèman pa konn rezon an, se premye fwa wi. Oubyen èske gon lòt aparèy ki ouvè sou. M chanje la, m chanje la paske m te sou AirPods yo, kounye a m vin pase sou mikwo a la avèk, m ka di bagay studio m nan la. Ok. Èske w te, èske w jwenn eko a menm jan? Wi. Ok, ann ale. Gon moun ki di l ap pase. Ya. Ok. Wi, jan m t ap di an, epi lè m fin soti mizik lan, se te bay zanmi m, m pa t ko gen anyen vre. M ap bay zanmi m, epi lè m gade m wè mizik lan, gon anplè mizik la pran, mwen menm m pa konprann, paske tout kote nèt, yo ban m chans mwen, yo ban m chans. M sonje m te fè yon videyo avan, m poste sou Instagram kote m chita m ap chante, epi m ap gade kòmantè yo, tout moun ap di, yo, kilè mizik la ap soti? Epi m di, ah, bagay la kòmanse serye. Epi lè m vin deside al nan studio a tou, se te nan, m fè l nan Fruity, ah, nan BIB. E maestro a se Fruity, big up pou Fruity, paske se misye ki vrèman jere m tou pou ban m chans pou refren an. Paske m pa t ko gen refren an, se nan studio a nou tou jere sa ansanm. E lè m fin soti mizik lan, tout moun nèt, medam yo, medam yo fou, mizik lan se kòmsi tout moun t ap viv bagay sa. Yo te gen yon bon zanmi yo renmen, e yo anvi mande. Se kòmsi yo tou pwofite pou yo mande chans lan. Donk, epi, m ka di, sa vin kenbe m plis. Epi tou, le de la tou m te vin jwenn avèk Pit de Pit, ki te vin ap manage mwen la avèk tout ekip lan, Koukiyòl, pi ki, kòman m ka di l, ke nou te deside pwofite de tout bagay yo, nou te kòmanse jwe gig, se pandan gig lan tou, premye fwa m al jwe, se te youn nan pi bèl eksperyans mwen, m rive, m chante menm, byen ke m te yon jan timid sou sèn nan, m pa twò bouje, bon, pou bouje a m pa twò ka fè l, paske m pa twò konn danse an vre, men, moun yo byen jere, m pa chante menm, kote m di, ah, bagay yo kòmanse trè trè serye, m sipoze jere. Ou pa chante, tout moun ap chante. Ah, m pa chante menm. Pa yon kote nan mizik lan m te chante menm, tout moun ap chante. Men la m pa tande w. Si pifò istwa ke w ekri, pifò tèks ke w ekri, Durkheim, se de reyalite, se bagay ki rive w, men èske aprè ou pa t jwenn chans, ou pa t jwenn chans ti madanm nan? Oh, m jwenn chans mwen. Ou jwenn chans ou? M jwenn chans mwen, e menm eko mizik rele m jwenn chans mwen ki nan menm stil avèk Banm chans mwen an, ke m ap pwofite di nou pou n al tande l. Se yon bèl mizik. Kote, mwen m se yon moun ki rekonesan, m ap mande chans lan m jwenn li, m tou di nou tou ke m jwenn li. E ki pa t kenbe, nan souf lan m k ap rete. Lè w di l pa t kenbe a, se t yon bagay. Ok, si w ap swiv mwen byen, si w ap swiv mwen, si w ap swiv tout mizik mwen nèt, w ap plizoumwen konprann sa m ap viv yo. Ok. Ok, jwenn chans mwen se te swit Banm chans mwen. Ok, donk, tout reyalite w ekri, èske tout tèks ou pral fè nan jou k ap vini yo prèske menm jan oubyen ou p ap ekri de bagay k ap pase nan sosyete a? Detay, tout se detay, se sa. E dezole tou, m sonje sa e pati rap la. Se te plizoumwen yon eksperyans tou ke m te viv epi di yo, ban m ekri yon bagay sou li. Sa vle di, m pa ka di Durkheim l ap rete sèlman nan lanmou vre. Sa vle di depi gon bagay ki te lanmou ki travèse m, m panse m ap ekri yon mizik sou li. Ok. E ou se atis ki konfime, ou se atis ke e anpil jèn renmen w, e depi lajenès avè w, donk grenn bagay pou fè se travay sèlman. Donk pa gen moun ki te panse ke Bedjine Kadilak ta pral fè tout eko sa yo, ta pral gen tout popilarite sa yo, yo te kòmanse menm jan, men m ta ka di ou menm ou pa nan menm liy avèk yo. Lè w gade tèt ou kòm jèn atis, anviwon 4 an, 4 an kèlke mwa, ou fè tout hit sa yo. Ou fè hit ke djaz, maestro. San w pa nan polemik, ou just ap chante yon bagay ki pwòp a ou menm e ki diferan. E nèg pa ka monte sou sa w ap fè la. Menm si w pa gen medya k ap pede mande w entèvyou oubyen k ap push ou, piblik lan sèlman ap push ou. E se konsa yo Bedjine vann. E sa k fè aprè anpil moun, anpil medya pral vin jwenn Bedjine. Lè w gade tèt ou, Kijan w wè w nan 5, 10 an ankò? Nan 5, 10 an ankò, m panse rèv mwen ap gentan reyalize nèt, sètadi ke Durkheim ap gentan konn Durkheim nan max peyi k posib yo. E konnen Durkheim tou pral pèmèt endistri an mete Ayiti an gwo yon lòt kote. Pi nan 5 an tou m panse m ap gentan fè, kòman m ka di l, m ap gentan rankontre e moun ke m te di yo m vle ye a. Donk m panse nan 5 an m ap gentan akonpli yon bann bagay. E 5 an si Bondye vle. Donk m panse se plizoumwen sa an gwo. M pa tande w. Lè w te sòti, alò, dènye mizik ke w pral sòti se Dans tous ses détails. Èske lè w sòti, lè w ap ekri tèks sa a, ou te santi ke se pral menm bagay la avèk Ban m chans mwen, avèk tout lòt mizik ke w ekri yo? Wi, wi, paske m te vin itilize yon lòt bagay estrateji nèt la, anvan m soti pwojè yo, m toujou ba moun yo yon ti avangou. E menm jan Souf Lang K ap Rete a, m te wè sa menm fè plis enpak ke Souf Lang K ap Rete. M di, a, m ka mize sou li nèt, epi ki vin fè m pran plis tan pou m te ka byen jere dezyèm verse lan, e m panse, ki vin fè m bay plis bagay nan mizik lan, paske m te gentan santi moun yo renmen bagay la. E ou menm ki fè konsepsyon tout videyo ke w ap sòti yo? Bon, pou kounya la, se pou tous ces détails lan, tout sa m ap poste yo la, se wi. Se mwen menm ki jere tout bagay sa. Donk, ou gon talan ekstraòdinè ke ou genyen. Donk, paske dans tous ces détails la, se yon ti trè senp. Donk, senplisite a. Pou m byen di, se mwen menm ki filme tout pati, tout ces détails la nèt. Sa w di m la? Yeah. Wè, felisitasyon man. Nou jis fè l avèk mwayen du bord lan, donk se plus ou moins sa. Ok. Aprè sa, se pou lyrics lan, se Randy ki jere sa. Ok, pou le moman, èske ou genyen de moun k ap push ou, apa de fanmi w, nan karyè w, èske ou genyen de moun ki di yo, men sa m mete an disponibilite w, men sa m ap jere pou ou, kijan sa ye? Ok. Bon, avan tou, m ap remèsye tou, e m ap pwofite remèsye Ramsès Sequoia, kote nou te, ki te avèk Durkheim pandan 1 an. Se te yon bèl eksperyans, e m ap pwofite remèsye l. Pi aprè Ramsès, nou te vin, nou ka di l, Durkheim te vin lib la, ki se resaman la avèk Souf Lanm nan, kote nou jere yon staff, e ki jan lè sa m te Ayiti. Kòm kounye a mwen vin Kanada, n ap eseye jere sa la pou n te ka mixtaj e staff Ayiti an avèk youn kounye a m panse nou kòmanse ap jere pou n te ka tcheke de moun ki vrèman konn mache an bò isi an e pou m te ka atenn sa m bezwen yo pi rapid. Donk, pou lenstan m ka di nou pa anpil la nan staff la, men nou gon staff. Ok. Donk, pou Kanada la, ou prè? Ou prè nenpòt moun ki ta vle kontakte w pou jwe, ou prè pou monte sèn Kanada? Wi, wi. Bon, la m gon pwogram ap gen le 25 mas, e Montréal la. Petèt m fè pòs sa sou Instagram mwen pou tout moun ki enterese sou enfòmasyon kote l ap fèt yo. Yo ka jis pase la pou wè pòs la. Ni sou Facebook tou. Ok. Gen anpil moun ki just chèche w, ki just chèche w sou YouTube, Instagram, TikTok, paske yo renmen mizik ou, men ou manke prezan, ann di, gen live ou te ka fè, gen kèk ti bagay ou te ka fè, kisa ki koz sa? Kisa ki eksplike sa? Èske w santi w poko pare oubyen ou just vle rete nan liy ou ye a, se lè w ap lage mizik sèlman pou moun wè èv ou? Jan m sot mansyone l lan, m ap etidye jeni sivil, sa vle di mwen la antanke atis e etidyan, sètadi ke fò m eseye fè ekilib lan, e fè ekilib lan pral mande pou, ann di sa w pwopoze m nan, li enteresan. Mwen fè l, mwen m pa ka fè l twòp paske m gen anpil devwa, m gen anpil kou m ap jere, donk M panse sa tou vin fè m pa aktif jan moun yo ta anvi l lan. Men m panse nan kèk ane ankò la, m panse n ap eseye jere tout sa nèt. Ok. De twa atis fanm e bon, èske ou vle m site? Si ou vle m site, ban m site. Ou t ap kontan e gen mizik avèk yo, Bedjine, Felicia, Rutshelle, Djouly, epi ban m site ankò, Darline Desca, Misty Jean. Monchè, Felicia, m pa ba w manti, se yon moun m vrèman renmen epi m panse yon pwojè avè l t ap trè trè enteresan. Tout pwojè. E, kòman m ka di ankò? M ka di Rutshelle tou. Ouais. M panse, m vrèman pa konnen la, men moun m vrèman renmen an vre, se Felicia. Ok. Jan si m ta vrèman chwazi yon sèl moun la, m ta di ok, Felicia. Ok. Pandan nou tou ap pale de medam yo, e donk mizik w ap fè yo la, se plis fanm ki ap ale vè ou menm. Donk gason yo ka pran pawòl yo pou koze, paske gen nèg, gon nèg ki di m, gon nèg ki di m pran pil pawòl misye, m koze papa. Non, bon, m pa ka di sa w di an vre non. Paske lè m al gade nan statistik mwen, m wè se plis gason menm. Wi. A vle di, nèg yo plis ke fanm yo. Sèjousi flannè yo, flannè yo fè ti bagay yo, papa pou yo fè, hein. Durkheim, pandan m ap pale de medam yo, inbox ou la chaje. Bon, wi. Swa felisitasyon oubyen m t ap kontan pou m wè w menm k ap chante mizik sa pou mwen. M jwenn anpil moun ki felisite, menm jan anpil moun ki fè sa w di an la tou. Yeah. E, men bon, nou gen 4 an la, 4 an, nou pral gen 5 an la, byento. Sètadi ke nou bay tèt nou yon disiplin, nou konprann bagay nou eseye jere, epi. Ou vle di w gon sèl mennaj? Durkheim. Mwen menm, selibatè la. Oh! E, medam, e, on nèg ap chante nan nivo sa. Non, ban m di w, ou ka kòmsi, ou ka pa stab. Men ou jere bagay yo. Non, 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 men sa m pral di w lan. Si w ap swiv mizik Tout se detay la, se sa m ap viv nan moman an. Se jan m wè l kounye a. Paske m di aprè tout se detay, m ap wè sou de tan. Sa vle di, kritè yo vin plis, m vin plis egzijan, m ka di. Epi, yeah, m poze, m pa prese tou, m gen lòt bagay ki pi enpòtan pou jere, donk, se sa. Èske se paske pou ta gon moun la gen de kritè, gen de baliz fòk li respekte ki fè ou tou pa deside di, ah bon, sa va. Yeah, wi, wi. Epi, jan m di l lan, zye moun yo gad lanmou, m pa gade l konsa vre, m pa gade l konsa. Nou pa wè l menm jan. Sa vle di, nou jis pasyan pou n te ka jere sa n ap jere. Ok. Donk, nan moman la, Durkheim selibatè. Donk, medam, Lafrans, Lafrans, kòman pou yon bon tan, zanmi? Ah, non, bon, m di w bon, wè la, mwen w ap vin avèk medam, medam, m selibatè pou yon bon tan. Pwen. Pwen. Ok. W ap fè mizik, epi, medam yo, lè yo wè y ap dechire w, wi papa, paske gen anpil atis gason, depi yo wè yo, medam yo pa ka reziste, non. Donk, w ap rive nan nivo sa? Non, men m ap ba yo love la, m ap chante pou yo, se videyo n ap fè ansanm, pa gen pwoblèm. Epi nou poze. Ok. Gen anpil moun gen anpil moun ke m pale avèk yo, de ou, anvan m fè entèvyou avè w, yo di, ou pral prèske menm jan avèk Wendyy. Ou pral gon pil moun k ap swiv paske talan ou genyen oubyen sa w gen lakay ou a pou kont ou. Kijan w ka eksplike sa? Lè m di menm jan a Wendyy, rar, anpil fanatik, epi lè w resi lage, boom. Yeah. E bon, mwen menm plizoumwen wè l konsa tou. E pou mansyone tou talè m bliye fè l. Mwen menm W depi lontan. Bon se byen, trè byento la m pral fè yon pòs pou montre moun yo m W lontan. Ke w chinwa. E m gen yon bann patnè m kite lekòl. Bon epòk la li pa t chinwa vre non. E men pou m vini sou sa w di an la, se. Kèt, mwen jan pèdi la. Ya, non, m t ap di w ke gen anpil moun ki wè on trè Wendy nan ou. Oh, wi, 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 wi. Wi, jan m ka di l lan, bon, mwen remake l konsa tou, e m toujou fè an sòt pou m felisite chak grenn moun k ap swiv mwen, paske yo pa anpil, men m vrèman santi yo avè m pou tout bon. E se youn nan bagay ke m vrèman renmen, e petèt tou gratitid mwen tou chak jou k ap pèmèt mwen yo ret la, yo ret sou, m ka di yo rete fidèl avè m. Epi petèt tou disiplin ke m bay, ke m bay. Gon bann bagay m panse se yon pakèt li ta dwe ye pou ki fè yo ta, yo ka la toujou e ke yo plizoumwen ka gen menm, m ka di menm lanmou sa avèk Wendyy, paske se prèske menm bagay la Wendyy genyen tou. Donk m panse sa la. Ok, gen 5 atis ke m pral site la, m ap retire Wendyy ladann. Baky, Roody Roodboy, Chalen Bato, e Kenny Haiti, e wi, m ap site 4 atis sa yo. Si w ta gen pou feat avèk youn nan yo sou yon pwojè pa w ou t ap envite, m retire Wendyy, m mete Baky, Kenny Haiti, Chalen Bato, Roody Roodboy. Kiyès ou t ap chwazi nan yo? Bon, m t ap di tout wi. Tout. Paske mwen nèg, tout nèg yo bon, tout nèg yo bon. E yo fè, e tout nèg yo m panse gen stil pa yo. Kenny, yon bann vibe misye genyen. Roody ankò, nou tout konn Roody. E aprè sa Charlin, m twouve misye nòmal tou avèk ti dènye pwojè l yo. Pi, ki moun Baky, bon, Baky nou, si m te renmen Wendyy mezanmi epòk la, m te konn tande Baky anpil tou. Sa vle di, mwen menm, m te fan Wendyy, men lè Baky lage yon bagay ki move, m te toujou, se kòmsi menm fan Baky tou, menm jan a Fantom tou, paske se te 3 nèg yo, m te konn tande nèg sa yo anpil, se Fantom, Wendyy, Baky. Ou rap tou, ou rap tou. Ye, nou frape. E kijan w wè, kijan w wè hip hop, kijan hip hop kreyòl ou di mwens rap la, e kijan w wè l pandan jou sa yo, se sûr ke ou wè, ou fè kèk ti, kijan w wè nèg yo, e kisa w wè ki manke, e kisa w wè si w te pi, m p ap di enfliyan non, men si w te anndan bagay la plis, ou ta ka pote yon lòt ond pozitif. Kisa w wè k manke? Bon, mwen m renmen l, men m pa twò gen anpil enfòmasyon sou li, men sa m ka di, rap la, m plis, m twouve rap la pran yon gwo kou, e pa sof Ayiti, m ka di. Hip hop la. Donk, m panse se jis fè sa w ap fè a byen, epi menm jan m wè gen kèk rapè m panse ki jèn la, Percutant, m twouve misye trè bon. Gen JTO tou, m konprann sa m panse ki vrèman enteresan, men sa m toujou di yo, fè sa w ap fè a, eseye pote orijinalite an, epi fè l byen menn, fè l byen. Paske m panse bagay yo pa, se vre l gen dwa an feblès, men a nenpòt ki moman l ka retounen ankò, oubyen pwojè w ka vin avè l lan, epi fè moun yo wè l yon lòt jan, epi l pase. Ok. M di nou an m pa ka jwe tout mizik yo paske fò The m fè kòb la e sou YouTube la menm lè m pran ti restriksyon an tou l pap bon mwen, m ka jwe yon segond, 2 segond, ban m gade m wè. Lanmou wach nan do m, lanmou met pou mwen. Lanmou fin ban m mo l, aprè li blo mwen. Lanmou vini l bo m, aprè l fin vann mwen. Li mete m devan pou l ka gad mach mwen. Li trese mwen tout jan, fè mwen tout sa k pa. Durkheim, èske w la? Durkheim ou la? M la, m la, m la. Fi sa ki nan videyo a, e se mannequin ou te just pran oubyen se timoun ou, lè m di timoun, kòmsi ti zanmi, moun ki te disponib? Videyo a fèt nwa e blan, c'est sûr que se nan fè nwa, se nan nwit. Ye, e se zanmi m yo ye, se kolòk mwen tou. Ok. Donk, nou te, e pou videyo sa tou, m t ap mande anpil konsèy, te gen Samy, Koby, e m ap voye yon gwo big up pou Koby avèk Samy. Koby nou konnen Koby, tout pwojè yo nèt la. E si w al nan bio m w ap wè beatmaker m se Koby. E Samy se vrèman yon moun ki pouse m plis la, epi ki ka fè w wè Durkheim. Durkheim 2023 sa la, Se vrèman sa m ki ap bouste sa la. Donk, sa m ka di la pou bagay la, se te de zanmi m, de kolòk. Epi m vin avèk ide yo. Epi m eksplike yo kisa pou yo fè. Men m plizoumwen enspire m sou yon pwojè Tom Modèl. Mizik Another Love. Mizik sa epi m te di yo bon m eseye mete touch pa m ladan l. Epi m fè l. Ok. Aprè pwojè sa, tous ces détails, kisa piblik la, fanatik yo pral jwenn de ou? Èske w ap jwenn yon EP, yon lòt EP? Èske ap jwenn mizik grenn pa grenn ak tout videyo? Kisa ki gen an pèspektiv aprè pwojè sa ou ke w kòmanse mete sou papye? N ap toujou kenbe menm lanse sa nèt. Pou epi si gon sipriz, si gon lòt bagay k ap vini, m panse n ap fè konnen, n ap di l kanmenm. Men pou moman yo la, se plis stil pwojè sa yo, pral gen anpil melanj avèk lang yo. Pi kontinye fè sa n ap fè a pi byen toujou la, pote anpil nouvote, epi chanje bagay yo nèt, m ka di. Ou pap jwenn ou pap fè de kolaborasyon avèk des atis e ki nan antouraj ou e ki renmen talan w, sa pa twò enterese w? Bon, m panse ane sa tou ap gen anpil kolaborasyon, sitou avèk de jèn, de jèn talan yo la. Pi pou lòt sa k gen pou aprè yo, n ap konnen. Gen de ti bagay n ap oblije sere l pou nou. Epi jou pou n anonse l la, n ap anonse l. Ok! Bon, e mèsi bokou Durkheim. M espere next interview ke n ap gen ke w ap di m yo, men tout bagay jere. E li bò kote m nan la. Ti mennaj la la. M swete w siksè men e m swete tou ke ou ava youn nan pi gwo, pi gwo atis nan 5 10 an e ke m ap di m te kontribye nan 4 an w lan, lè w te fèk kòmanse m te la. Ou pa, yo, e nèg yo k pa mande w entèvyou oubyen ou menm ki just di si yo mande m m ap pran men m pa pral mande moun? Ou pa fè entèvyou ditou? Paske m pa wè sa. Non m fè, bon, sof Lanmou k ap rete an m te fè yon toune medyatik la. M te gen menm 6 ou 7 emisyon m te pase. Ok. Men, kòm kounye a la m te, kòm m ka di l, staff la n ap eseye jere sa nèt la, m panse si gen kèk ti bagay m panse ki pa two ok n ap eseye jere sa la, e si le fo pou kounye a si se tcheke l nan la nèt, n ap fè sa nèt, epi, men m te toujou konn jere ti emisyon m, men yo pa t anpil anpil, men. Nou jere, nou jere. Ok. Bon, mèsi bokou Durkheim, e mèsi paske w te dakò fè ti koze avèk mwen maten an. E m pran yon bon ti tan nan men w la, e malgre te gen difikilte teknik, men nou jere tout bagay. M swete w siksè, e m konnen w gen yon mesaj ke w ap bay tout medam ki renmen w yo, tout moun ki toujou ap fè challenge ak mizik ou, e tout moun ki apresye talan w, e m jan m di a, ret tann ti jenòm sa nan 5 an ankò. E n pral wè bagay. Bon, li pa menm 5 an ankò non, apa. 5 an lwen toujou. Li pa menm 5 an. E bon, pou m fini, m ap remèsye w pou envitasyon an. E remèsye w pou ti tan sa, bèl ti moman sa n pase ansanm, kote gen yon bann bèl enèji k pataje. E bon, se te yon plezi pou m te avèk ou e pataje tout enfòmasyon sa yo sou ki gen rapò avèk Durkheim sou mwen. E pi pou tout moun ki renmen m yo, m ap di nou ke m renmen nou tou e ke de jou an jou m ap fè plis pou m te ka renmen m plis e mwen m ap renmen nou plis toujou. Pi jèn yo, m ka di kwè nan rèv nou, kwè nan tèt nou, mete disiplin. Se vre ka gen talan men disiplin nan se kle an epi al lekòl paske m ka di ou ka gen, li ka son don, menm jan papa m toujou di m, ou gen don an men si w al lekòl se kòmsi w pral ame don an, donk li vrèman enteresan lè w pran chemen sa epi ret pozitif. Ok. Moun yo, èske piblik la ap jwenn ou menm an kolaborasyon avèk Wendyy ane sa a? Bon, m pa konnen. Sa, onètman, m pa konnen. Bon, fò ta petèt tcheke Wendyy mande l. Ok. Men m pa konnen. Ok, donk fò m te mande w paske se afè pa w. Mèsi bokou e Durkheim, m espere nou pale yon pwochèn fwa. Donk siksè e nan tout sa w ap fè, m te kontan pou n te fè ti pale a ansanm. Mèsi, mèsi bokou frè m. Mèsi anpil. Bon bagay.